pratike, ke legliz pa bay valè. Premye bagay la, se etid biblik. E si legliz te pran tan yo pou yo te kapab vini nan etid biblik, gade kòman legliz reyini an foul, tout ban yo prèske plen moun. Men m ap di w an verite, kite pastè di mèkredi si Dye vle gen yon etid biblik, w ap bezwen 5 moun, w ap bezwen 10 moun nan sal la w p ap jwenn. E se tout bagay sa yo ki vin rantre nan mitan nou, nou vin pa konnen pawòl Bondye a vre, nou vin pa gen yon ase de tan pou nou viv pawòl Bondye a, ki nenpòt sa k rive pran tèt nou. E Jezi Kris te konnen sa, se sa ki fè nan Jan chapitre 14, li te di, Ne double point, croyez en Dieu, croyez en moi. Kote nou mete pawòl sa yo? Jezi di piga nou twouble. E apot Pòl vini aprè Jezi, li pale avèk Timote, li di Timote, nan dènye jou yo, men kòman lòm pral viv. E jounen jodi a egzakteman, tout sa Bib la di la a, se yo k ap pase. Jounen jodi a se mechanste agoch, mechanste a adwat. E ou pa sèlman tande se moun ki nan lemonn k ap fè mechanste, men ou tande pwòp moun ki legliz, pwòp moun k ap pote Bib, pwòp moun k ap chante, pwòp moun ki nan koral, pwòp moun ki nan gwoup, se yo k ap pwodui lamechanste. Men mwen menm ansanm avèk ou maten an, nou dwe konnen ki kote nou pral rive. E se sa ki fè menm Apot Pòl di ke, li di Timote, mete sa byen nan tèt ou. Kenbe l nan tèt ou, Timote, nan dènye jou yo, tan an pral difisil anpil. Se sa wi. Nou travay se vre, bagay yo toujou difisil. Nan, gade, pou w manje jounen jodi a se anpil difikilte. Pou w dòmi se anpil difikilte. Pou w jwenn, gade, pou w jwenn lasistans, pou w jwenn travay, se anpil difikilte. Men avètisman an te deja fèt. Apot Pòl di a Timote, nan dènye jou yo, tan an pral difisil anpil. E apot Pòl di, ki sa k pral pase nan dènye jou yo? Moun pral rayisab. Jounen jodi a, se sa l ye wi. Rayisab la pa sèlman nan moun ki nan lemonn non, menm moun ki nan legliz rayisab. Menm moun ki nan legliz pa vle wè moun bò kote yo. Menm moun ki nan legliz gade, gade pa vle moun viv byen. Men apot Pòl, kòmsi Bondye te deja avèti apot Pòl tout sa ki gen pou rive. E nou menm kretyen jounen jodi a, lefètke nou konnen tout sa k rive la yo, tout sa k ap rive yo, tout sa k deja rive yo, se avètisman yo ye, nou pa bezwen twouble. E se sa apot Pòl t ap di a Timote, ke lèzòm pral rayisab, yo pral renmen lajan. E gade, li di, renmen lajan fè moun fè tout kalite bagay ki mal. Jounen jodi a se sa wi, renmen lajan fè mechanste a anvayi nan peyi a. Renmen lajan fè mechanste a anvayi nan mond la. Men m ap di mwen menm ansanm avèk ou, se pou nou mete tèt nou plase byen sou zepòl nou pou bagay sa yo pa pote nou ale. Paske nou sot yon kote, nou gen pou nou rive yon kote. Gade, m ap ale pi vit ansanm avèk ou. Glwa a Dye. M ap ale pi vit ansanm avèk ou. Gade, li di, vèsè 5 la pou m ale pi vit. Li di, Y ap fè tankou y ap sèvi Bondye, men yo pa kwè nan Bondye a toutbon vre. Li di, jounen jodi a se konsa, n ap wè anpil moun, yo fè sanblan ke y ap sèvi Bondye, men aksyon y ap mennen yo, ak y ap poze yo, konpòtman yo genyen an, fè prèv ke egzakteman yo p ap sèvi Bondye vre. Paske ògèy pral pran tèt yo, yo pral rayisab, yo pral renmen lajan. Gade, yo pral renmen lajan. Yo di, yo pral mode an trèt. Yo pral, gade, gade, yo pral mode an trèt. Yo pral pale mal. Yo di ke lògèy pral vire tèt yo. Gade, apot Pòl di Timote, moun sa yo, pa mele ak moun konsa. E akote pa w di, gen ladan yo k ap antre lakay moun pou pran tèt mitab yo pou fè. Sa vle di ke jounen jodi a ou jwenn menm pwòp moun ki legliz ap dekouraje moun pou fè levanjil. Sa fè sa se paske moun nan la, li tande pawòl la, men pawòl la pa demere nan li. E se sa ki fè maten an, m vin di w ke atravè pawòl ke apot Pòl di a moun Kolòs yo, pandan ke apot Pòl pale avèk yo, premye bagay ke apot Pòl di avèk yo, apot Pòl fè yo konnen yo dwe kite mechanste, yo dwe sèvi Bondye fidèlman. E lè apot Pòl wè ke moun sa yo, yo gade, yo pran pawòl la, pawòl la demere nan yo, apot Pòl konseye yo pou l di, M espere ke pawòl sa a, tout pawòl ke m di nou la yo, tout konsèy ke m voye ban nou yo, demere nan nou menm abondamman e etènèlman. Lòske pawòl la demere abondamman, sa vle di se kòmsi pawòl la demere nan ou. Paske yon moun pawòl la demere nan li, gen bagay ke li p ap fè. Yon moun ke pawòl Bondye a demere nan li, li p ap pale moun mal. Yon moun pawòl Bondye a demere nan li, lògèy p ap vire lòlòj li. Yon moun pawòl Bondye a demere nan li, li p ap viv nan imoralite. Menm jan apot Pòl di nan 2 Timote 3, nan 2 Timote chapitre 2. Gade, l ap pale de imoralite, de bagay ki gen pou kapab vire tèt moun. Men mwen menm m ap di w maten an, mwen menm avè w k ap tande pawòl Bondye a, annou mete pawòl Bondye a an pratik. Annou pratike pawòl Bondye a, paske jou yo move vre. Kounye a se move nouvèl sou move nouvèl. Se sa ou pa t konn tande, se yo ap tande. Men avètisman an te deja fèt. Nou menm kretyen, nou p ap kriye, nou p ap bwonnen, n ap rete fèm. Menm lè lavi a rèd chè se vre, menm lè moman yo difisil se vre, n ap rete nan Bondye. Paske, apot Pòl di Timote nan vèsè 9 la, li di, Men, yo p ap rive lwen. Gade, gade, kiyès ki p ap rive lwen? Se moun nan ki pa mete pawòl Bondye a an pratik. Moun ki pa gen konfyans a pawòl Bondye a, Timote di yo kòmanse se vre, men yo p ap rive lwen. Se sa k fè maten an, m di, ki kote w ap rive pandan w ap tande pawòl Bondye a? Èske w ap rive, gade, w ap rive o dènye jou, lè Jezi Kris va tounen, èske w ap rive chita menm kote ansanm avèk li? Menm jan l di nan Jan chapit 14 la, li di, M ale, m al prepare yon plas, mwen gen pou m kapab tounen, e kote m ye a, se la n a ye tou. E tout bagay ke apot Pòl site la yo, m pa pran ase de tan pou m dechifre yo grenn pa grenn pou ou, men ou te tande lèkti an. Tout bagay sa yo ke apot Pòl site a, yon moun ki pratike pawòl sa yo, yon moun ki pratike bagay sa yo, moun sa p ap ka chita bò kote Bondye ye a. Se pou di maten an, menm lè lanmò ta vini, menm lè gade loray ta gwonde, gade yon pye cheve nan tèt mwen p ap soti si Bondye pa bay lòd pèmisyon. Lavi m pa ka pase mal. Lapè ban m dakò. Lavi nou pa ka pase mal paske n gon kote n soti, nou gon kote nou rive. Nou te soti nan bafon peche a, nou te soti nan bafon lògèy la, nou te soti nan bafon imoralite a, fè tout jan de bagay ki pa bon. Kounye a n ap avanse pou n al rankontre avèk Kris nan dènye jou a. E dènye jou a rive. Men mwen menm avè w, fòk nou mete tèt nou plase sou zepòl. Apot Pòl te di a moun Kolòs yo pou l di yo ke se pou pawòl Bondye a demere nan yo. E maten an m vin di w ke mwen ta vle pawòl Bondye a demere nan ou etènèlman. Men gen de bagay ke mwen menm ansanm avèk ou, si nou pa pratike yo, si nou pa dakò pou nou vin nan yo, legliz la, premye bagay la se etid biblik. Se li ki anseye w pawòl la pi klè. Se li ki ka dechifre w pawòl la. Paske se pa tou lè dimanch maten nou ka fè yon etid biblik legliz la. E dezyèm bagay la, se vini nan lekòl dimanch. Se de kote ou ka aprann pawòl Bondye a pi byen. se nan etid biblik e nan lekòl dimanch. E se de bagay sa yo legliz la ap pase difikilte nan yo, se etid biblik la. Etid biblik la. Kretyen yo pa vle gade, men apot Pòl te deja avèti sa wi. Nan dènye jou yo, kretyen yo, moun yo pral tèlman gen bagay ki okipe tèt yo, yo pral tèlman kwè nan lajan yo, kwè nan biznis yo, kwè nan timoun yo, kwè nan aktivite yo, yo p ap vle tande pawòl Bondye a. E se sa jounen jodi a legliz la konpòte, etid biblik zewo. Lekòl dimanch an 5 su 10. Se lè moun nan vle i vini. Jodi a i vini. Ou wè legliz reyini jodi a plen. Dimanch si Dye vle ou ka bezwen kouri nan mache sou bò ou mache. Sa vle di se yon jou. Men m ap di yo ke nan dènye jou sa la a, se pa kouri pou kouri, men se avanse pou avanse pou pi devan. E m ap di ke nan kèk jou k ap vini la yo, kòman levanjil la pral preche. Men an verite, fòk levanjil la preche kanmenm. Kèlkeseswa difikilte legliz la pran, e kèlkeseswa menas ki genyen sou legliz la, fòk legliz leve kanpe pou legliz preche la bonne nouvelle de Jésus-Christ. Paske Jezi Kris pa lwen pou retounen. E apot Pòl konnen ke Jezi Kris tèlman pa lwen pou retounen, li di ke a moun Kolòs yo, M espere pawòl Bondye a demere nan nou. Paske tout moun pawòl Bondye a demere nan yo, se moun sa yo k ap ka chita kote Bondye Wa ki anwo nan syèl la. Maten an, ki kote w ap rive? Èske w ap kanpe la oubyen èske w ap kontinye kous la? Men konsèy pa m pou m kapab fini maten an, ann kontinye kous la, ann pa gade dèyè, ann pike pou pi devan, paske gen rekonpans pou tout moun ki kòmanse, ki fini. Ke Bondye beni nou.